Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre venntwazyèm dimanch nan tan òdinè. Ebyen, premye lekti jodi a, li voye nou nan lane 600 avan Jezikri. Etan Bondye t ap eksplike pwofèt Ezekyèl responsablite l kòm yon pwofèt, Ezekyèl dwe avèti pèp Bondye a de peche y ap komèt yo, sinon l ap responsab. Lekti sa a se yon avangou de Levanjil la, kote Jezi ap anseye patizan l yo kòman yo dwe ede yonn lòt pou yo rete sou bon chemen an. Nan dezyèm lekti la, Sen Pòl, nan ansèyman I sou lanmou, ap raple nou ke nou dwe eseye ede yonn lòt, e si n ap fè sa, nou dwe fè l avèk renmen. Ann fè yon konparezon avèk sèvis meteyo pou nou kapab eksplike ke nou dwe veye yonn sou lòt. Sèvis meteyo gen pou devwa ban nou avètisman sou kòman tan an ap ye, si l ap danjere ou non, si ap gen inondasyon oubyen siklòn. Moun ki responsab sèvis meteyo yo pa dwe pran eskiz pou yo di moun p ap tande avètisman yo oubyen avètisman yo ap fè moun yo fache oubyen lè nou bay move nouvèl sa yo moun yo vin santi yo pa konfòtab. Litiji dimanch sa a, frè m ak sè mwen yo, fè nou konnen nou gen responsablite yonn anvè lòt. Tanpèt kapab pase nan lavi moun nou konnen epi renmen. Sèvis meteyo a pa ka anpeche inondasyon ak ouragan ak siklòn. Yo ka sèlman bay nou avètisman pou nou gentan retire kò nou kote danje a ye. Kontrèman a sèvis meteyo yo, frè m ak sè mwen yo, nou kapab mete de kote yon seri de move tan oubyen tanpèt nan lavi nou. Spesyalman lè nou pran bonè nan avètisman nou yo. Nou dwe aksepte jan Bondye deziye nou kòm gad yonn pou lòt, menm jan li te deziye pwofèt Ezekyèl. Nou dwe konnen ke dèt ki fè nou renmen yonn lòt la, se menm bagay la, se menm sa a li dwe ye lè nou yonn ap avèti lòt de danje ki pandye sou tèt yo. Gen anpil ti jèn timoun nou konnen ki konn fache ak paran yo oubyen ak pwofesè yo lè y ap di yo ki danje ki genyen nan fimen sigarèt, alkowòl, pran dwòg, epi nan afè sèks. Yo konn panse ke moun ki pi gran yo pase yo andeyò de sa deja, ke yo pa cool, sa fè ke yo konn pa vle koute granmoun yo k ap ba yo warning, k ap ba yo avètisman. Yo ta swete ke yo trete yo kòm granmoun epi pale yo de lòt bagay, paske yo santi bagay konsa, yo pa ta dwe kite granmoun ap pale yo de sa. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, presyon ki genyen sou moun ki responsab ti jèn yo gran anpil. Men sèlman regrèt si nou pa ba yo avètisman ki apwopriye. Moun ki granmoun yo konnen tou ke se pa sèlman jèn yo ki konn fè erè. Anpil fwa, lè nou gen pwoblèm nan maryaj nou, yon zanmi konn di, Mwen pa sipriz ke maryaj sa a t ap gate. Oubyen mwen swete ke moun sa yo te pran responsablite yo pi bonè, de fason pou sitiyasyon pa t rive la. Ebyen, men nan sa n ap di, yon moun ta dwe souke epòl li pou l ta di, Kisa, poukisa yo pa t fè anyen, poukisa yo pa t di yon bagay pou ka sove maryaj moun sa a? Yon mesye oubyen yon madanm pèdi travay li paske li pa ka kontwole jan l ap bwè. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, sa pa rive yon sèl kou. E se pa yon, se pa, m kapab di, se pa san konpanyon l oubyen san zanmi l yo oubyen san kòlèg li nan travay pa t wè sa. Sa se yo, nou kapab di sa se yon wont li ye pou pèsonn pa t gen kouraj pou leve ti dwat li pou l di frè sa a ke ou bezwen èd. Vin avè m, ann al nan yon reyinyon EEE, pa egzanp, pou ede w avèk pwoblèm bwè a. Frè m ak sè mwen yo, nan lamès la, nou jwenn vwa nou nan lapriyè youn pou lòt. E priyè a, frè m ak sè mwen yo, priyè sa a, li dwe kondwi nou fè bon bagay. Nou dwe konnen ke fè byen se aksepte responsablite yonn pou lòt. Se aksepte wè frè w sè w ki tonbe nan peche e ba l avètisman pou l kite peche a. E se konsa ou va sove frè w la. Se pou Bondye beni nou.